sou Cuba, epi yo di, oh, Cuba, yeah, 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 yeah. Sa vle di yo konn Cuba, yo konn Santo Domingo, men Ayiti, yo pa konn kote l sitiye nan kat jewografik la. Donk nou te oblije ap di, chak kote maestro m rive pou l ap di moun yo konsa ke wi nou se premye pèp nwa ki libere, donk eksetera, eksetera. Donk nou te fyè pou n ap di sa, an lè nou te rive nan airport lan. Donk yo te pran plezi tou ap poze nou kesyon, kesyon, kesyon sou Ayiti. Anpil kote nou rive, moun yo di yo poko janm tande pale de Ayiti. Sa ki di yo te wè l nan televizyon, eksetera, eksetera. Donk, sa vle di ke pa gen anpil Ayisyen jan m wè a la k ap viv ann Afrik di Sid, timoun yo jiskaprezan, yo poko ka konnen ki peyi k rele Ayiti a, epi paspò nou an tou te yon ti jan parèt biza nan je moun yo, paske yo vire paspò yo tounen l pou yo gade kisa, kòmsi nan tèt, nan lespri yo gon bagay ki pa fin kòdyòm nan paspò nou an, paske se premye fwa ke yo te wè yon paspò ayisyen. Eske nou wè? Rutshelle ke yon gran chantez ke nou tout rekonèt nan HMI la, nan kominote Etazini an, Ayiti an Frans, Ozantiy tou, pa t ka fè rekonèt Lafrik. Akoz de patisipasyon Ariana, 10 peyi d'Afrik frankofòn patisipe, vin ba yon pwomosyon pou Ayiti. Bagay sa, nou pa gen lajan pou nou te ka peye l. Mwen tonbe sou videyo patnè sa ki di.